Kijan nou ye? Non pa m se Moise Berline. Jodi a mwen tounen ak yon nouvo videyo pou nou. E videyo jodi a se yon prank. M ap mande nou anpil ekskiz dèske nou pa wè m fè intro. Se paske lè w jwenn yon okazyon se pou kouri pran l pandan m rive epi m panse ak prank la m tou fè l. M pa t vle pou m al nan fè intro pou yo kenbe m nan pale anpil epi mwen tou fè prank sa san intro. M ap mande nou por favor abòne, kòmante, pataje, like videyo a pou mwen silvouplè. Mwen renmen nou anpil. Men ni, men sou kiyès mwen fè prank lan. Bizou and. Kounya la, m pral frape lakay yo, mwen rive. Pa gen moun? Oh, apa moun sa yo kite pòt ouvè, m ap rele m pa ka jwenn yo. Kote nou? Oh oh! Apa pitit la ap dòmi, yo kite tele ouvè. Oh oh! Pral fèmen kamera, pral ranje kamera. Kòman m ye? Konsa n kite yon pòt ouvè ou menm? M ap rele m pa ka jwenn non. E bon, e si yon ti gelek te antre la pitit? Non, pase m kouche, pòt la m pa konn si l ouvè. M te kite Mikaela la, m panse li fèmen. M pa wè Mikaela non. Bon, m panse nou anndan an. Mikaela genlè sòti. Oh oh. Gade yon moun k ap dòmi tèt li byen fre. Ou te sòti? Depi yè m penyen, m te penyen avèk jèl, m pa dòmi lèd tou. Jou m dòmi, jou m pa. Oh! Konsa menm ap depale. M pa renmen moun leve m nan dòmi non, ou fè m egare. Oh hee, li pa renmen moun leve l nan dòmi. W ap leve jodi a. Bon bagay m vin di nou la, m gon pwoblèm m vin di nou. Sa l ye la? Enben chita, lè yon moun vin lakay ou, ou chita, moun nan di w gon bagay pou l di w, ou chita pou w tande sa l. Ou pa ka di m sa l ye la, w kouche w ap dòmi? Depi wè m leve nan dòmi, fè tèt mwen fè m mal. Enben aprè sa wa rekouche ankò. Oh, ou san kè. Èske w prè pou m pou tande m nan silvouplè? Ou mèt pale, wè ou konnen mwen, depi yon moun di m gon bagay pou l di m, kè m cho, mèt pale. Kot Micaela m vini m ap pede rele l m pa ka jwenn li, m vini kote l pou m konnen pou l ban m yon ti konsèy. Depi yè m ap rele l piti, jodi a la fè m, jodi a 26 oubyen 27 m pa fin sonje. Jodi a fè m 3 mwa depi m pa wè règ mwen. Sa w gen ou malad? Kòman m malad la? E lè moun malad yo pa wè règ yo? Oh non, m pa konnen. Se sa pou m di. Talè a m sot achte yon tès, lè m wè m pa janm wè règ mwen, m achte yon tès, lè m gade m wè l 2 ba. Kòman sa? Kòman eksplike sa? Kòman eksplike sa? Apa m ap di bagay serye w jis vag. Non, sa m konnen m pa wè. E pou di m pa konnen. Se ou pou di. Oh oh. Ou pa konnen? Ou pa gon konsèy tankou w te ka ban mwen? Kòman eksplike w ke yo di w achte yon tès ou wè 2 ba? Mwen achte yon tès ke m ansent. Sa di m la? Èske m ansent? Sa di m la? Ou ansent? Te ko pa gen mennaj, pou kiyès ou ansent la? E mari w ye? M pa gen mennaj, lè moun pa gen, kòman m fè ansent si m pa gen mennaj? Bon, m pa konnen, m pa konnen w gen mennaj, bèlè. E sa pou m di, m pa konnen w gen mennaj. Enben, on fwa pou sa pitit, on sèl fwa m ale mezanmi pou m gentan ansent. Oh! Bon, te kwè moun legliz wi bèlè. Nan kisa w al tonbe la? Kot papa pitit la? Moun legliz pa nan bagay sa yo? Non, m pa ko, bon, m pa konnen sa m panse. Oh. Ah, e moun legliz mwen ye nan kisa? M ap rele, w mande m kot papa pitit la, m ap rele ti nèg la m pa ka jwenn li, m al lakay li m pa ka jwenn li. E w konnen espanyòl mwen pa fin twò bon. E sa k fè m vin kot Micaela, paske Micaela pale espanyòl trè byen. Pou m konnen, pou m jwenn yon solisyon, m regrèt m te di w sa, men menm di w sa, ou pran sa trè vag, ou nan telefòn, ou pa okipe m kouche. Oh, men bon. Genlè lè moun gen pwoblèm, lè moun gen pwoblèm kounya yo pa bezwen vin kote moun. Mwen, oh. M sezi anpil, m pa t konnen w gen mennaj. Anplis kòm m konnen w legliz ou ye, ou nan Sendomeng, m pa panse kòmsi yo pral ba w yon ansent ou konsa. Kòmsi w di w ap rele moun, ou pa jwenn moun. Nan kisa w tonbe la? Ki bagay sa? Genlè w kontan. Kòman sa? Ou pa konnen genlè sezisman w pran e ri l fò ri menm. Se sa. Genlè franchman pito m te pale avèk Kayla ke m te pale avèw. Mwen sezi paske ou pat gen mennaj. Antoulèka, antoulèka e sèl ou m di sa, piga w al di lòt moun sa. Nan ki lòt moun m pral di sa la Mitty? Ki lòt moun m pral di sa? Se sèl ou m di sa. Konbyen fwa w di m yon bagay ou tande m di yon lòt moun sa? Sa w pral fè menm? Sa pou m fè, m pa konnen kisa pou m fè. E sa k fè m vin kote w pou w ban m yon konsèy. Kisa w ta wè pou m ta fè la kounya? Ou rele papa pitit lan, li pa pran telefòn. Li pa vle pran telefòn nan. M al lakay li, li pa vle. Ebyen, si l pa vle pran responsablite l, ou menm ki pase pou al soufri, al pase mizè, jete timoun nan, e sa m ta di sèlman. Jete l? Men sa pou m di w, m pa. On bagay gen 3 mwa nan vant mwen kounya, pou m al jete l? Ebyen genlè e sa m ap fè vre paske mwen menm franchman, m ap rele l m pa ka jwenn li, m ap rele l m pa ka jwenn li. E kot Mikayla m te vini pou l pale avè l, ou pa konn pale. Oh oh. Non, fòk nou pale avèk mesye. Non, li pa ka ansent tou pou kounya pou l pa vle pran, li gen madanm deja? Sa m konnen, m pa konnen non. An ou ansent pou yon moun ou pa konn anyen de moun nan? M pa konnen monchè, m pa di w vye dominiken. Anben nou pral lakay li. N ap tann Mikayla, nou pral lakay mesye w tou, m ap rele nan telefòn, kot telefòn ou? Telefòn nan la. Anben, ann rele l. Pou n pale avè l? Yon dominiken? Donk m di w sa, yon dominiken li ye, m pa pè mesye. Donk m di w konsa dominiken yo pa konn pran responsablite. Pitit, si w te wè ti gason sa, si w te wè ti gason sa, ou pa t ap menm di m sa. Okontrè ou menm tou ou t ap vole, tèlman ti gason an fre. Oh oh, anben pa nan fre fre fre. E pa konn a men l bon timoun men kounye a w ap rele l ou pa ka jwenn li. Nan Sendomeng, mizè pa dous, pitit. Jèn timoun ou ye, manman w konte sou ou Sendomeng, kounye a w al ansent, w ap rele moun nan w pa ka jwenn li. Mwen bagay sa banm tèt fè mal. Antoulèka e sèl ou m di sa mwen m pa konnen. E sa w fè? Èske w ap rele ti nèg la pou mwen? Kòman, e kòm m di konsa, si w pa vle m rele l, nou pral lakay li pou nou pale avè l. Kot telefòn ou, ann rele l kounye a. Kot telefòn nan, kot telefòn nan. M pa ka wè telefòn nan. Oh poukisa? Anben ou pè moun nan, ou pè ti gason pou l pa manje w pitit. Poukisa? Men ou pa wè, gade la pou wè, w ap wè e telefòn nan k ap filme. Filme kisa? Gade byen pou wè, w wè m bay anba sèvyèt la? Kote? Men li sa. Poukisa w ap filme a? Paske se yon prank, yon prank m ap fè sou ou. A fò w bon. On prank. Di mwen m pa pran nan prank sa. Ou pa pran nan prank, ou pa pran. A sa ye, men ni, men ni, ou pa pran. A sa ye la. Men ni, prank, gade byen pou wè. Ou anvi fè prank pou ansent an nan Sendomeng? Men ni, prank. Mèsi frè, mèsi ok, mèsi tande. M ap dòmi kareman, ti gason pran nan prank. A fò w bon, mèsi pou prank sa. Prank, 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 prank. Sa m ta di tou, w al ansent pou, w al ansent, w al bay Dominiken fè la. Men ou rete twò vag, se kòmsi m pa konprann ou pa t sezi, men malerezman w pran. Mwen menm se yon moun konsa m ye. M pa fè tèt mwen sezi, m pa fè tèt mwen cho. Jodi a se jou prank mwen, m ap pran, m pran, m pran ankò. Hehehe. A fò w bon. Ann ale, ann ale, se Team Berline. Team Berline, ki Team Berline? E pa, dayè. Ou pran! Team Berline, di Team Berline. Wi mwen menm panse kèk bagay serye wap pale. Ebyen l pa serye, c'est un prank. Pa fè prank sa, prank, prank. Ou te vin prank, map dòmi ou vin prank mwen kay, ou vin leve m nan dòmi pou ba pou mwen m panse bagay serye wap pale. Pitit, li serye, ne fâche pas. C'est un prank. Wè tèt mwen ap fè m mal wi. C'est un prank, mi amor. Beso, beso, prank. Adios. Ou te renmen. Team Berline. Yeah, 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 yeah. Dòmi li vin leve m nan dòmi pou l prank mwen. Yes. Mèsi sè m. Yes. Bondye beni w. Amen. Ou stupid anpil wi. Oh, e maya ye. M stupid anpil e maya li ye. Si w te renmen ti prank sa, m ap mande w pou ou abòne, kòmante, pataje videyo a, por favor. Mwen renmen nou anpil. Bizou.